Hi guys! Nan videyo jodi an, nou vin pataje yon nouvo tretman natirèl e senp ansanm avèk ou. Nou pral montre w kijan ke w kapab itilize kalalou pou w kapab trete anpil maladi nan kò w. Kalalou an ranpli avèk vitamin A, vitamin C, li ranpli an antioksidan. Ou menm ki konnen ke w fè maladi kansè, menm ke w pa t konnen w te fè maladi kansè, nou sijere w pou w kapab itilize kalalou paske li trè trè bon pou kapab ede w konbat risk maladi kansè. Non sèlman sa, li trè trè bon tou pou kapab ede w kont maladi stroke. Nou menm ki konnen stroke lan se yon bagay ki vrèman ap fè aktyalite kounya nan mond lan. Ebyen nou envite w itilize kalalou pli souvan pou kapab ede w pou w kapab redwi risk maladi sa. Si tout fwa ou se yon moun ki gentan fè stroke lan deja, nou toujou ap envite w pou kapab itilize kalalou paske li trè trè bon pou kapab ede w rete an bòn sante. Kalalou an li trè trè bon pou kè nou. So, sa ke n ap fè, n ap pran kalalou an, nou lave l byen lave, epi nou rache l an peti mòso, jan ke n ap gade mwen fè an. Epi apre sa, n ap mete li nan yon galon oubyen nan nenpòt veso ke w genyen ki ka bouche. Epi w ap vide dlo ladan l. Apre sa, w ap bezwen yon grenn lay. Sa pral depan de kantite ke w bezwen fè a. W ap kale lay lan, ou lave l byen lave, asire ke tout bagay yo pwòp. Epi apre sa, rache yo an peti mòso. Pa egzanp, ou ka rache lay lan, ou fè l fè 4 ti mòso. Epi w lage l nan kalalou ki gen dlo an. Epi apre sa, w souke l yon fason pou yo melanje. W ap kite l poze pou apeprè 6 a 8 èdtan. Epi apre sa, w ap pran dlo kalalou sa, w ap bwè l. Si w pa ka bwè l konsa jan ke m montre w lan, ou ka pran dlo a w bouyi l. Epi apre sa, ou vide l nan kalalou an avèk lay lan. W ap kite l repoze pou apeprè 10 a 15 minit, epi apre sa, ou prè pou w kapab itilize dlo sa. Ou ka bwè l pandan 3 fwa pa jou oubyen 2 fwa pa jou, sa pral depan de ou menm. So guys, mwen di nou mèsi dèske nou t ap gade videyo sa ansanm avèk mwen. Pa bliye, pataje li avèk yon zanmi, yon fanmi. N ap wè ankò yon lòt fwa nan yon lòt videyo. Bye guys!